Konesan enpòtans wòl pyebwa nan anviwònman an, alò imajine yon mond ou yon peyi san pyebwa. Se t ap kòmsi n te fèmen nan yon kay san pòt, san fenèt, san manje, san dlo pou nou bwè. Alò, n ap fè yon ti koudèy lakay pa nou Ayiti, kote anviwònman an malad vrèman grav. La se yon vi depi tèt mòn Onavil, nou ka remake tèt mòn yo fin kale. Menm pi ba nan plèn nan, se vrèman enkyetan. Chak jou dè milye pyebwa ap koupe, san pa gen ase ki plante pou ranplase yo. Men se kijan sa ap ye nan 10, 15, 20, 30 an ankò, si n pa konsyantize, si n pa pran sa oserye. Alò, nou gen ijans patikilyèman an rebwazman. Ann mete men pou n sove sitiyasyon an. Jodi a, se yon gran plezi mwen pou m prezante nou KAPAN, ki se Konbit tout Ayisyen pou pwoteje anviwònman nou. Se yon òganizasyon ki vize rebwazman epi asenisman. Yon rebwazman kote nou priyorize pyebwa ki pote fwi yo, ab fwitye yo. Tankou jan n ka wè l la, n ap wè pye zaboka, pye abriko, pye mango, labapen, tamaren, kenèp, zanmann, elatriye. Byenke n gentan fè plizyè distribisyon deja e n ap travay chak jou pi plis pou nou ka ogmante efektif la yon fason pou n plante plis pyebwa nan peyi a. Se yon mouvman nasyonal patriyotik ki dwe kouvri tout peyi a. E n ap travay chak jou pou sa. 20 desanm 2020 an, nou te lanmen frape kote nou te ale sansiblize moun yo, edike yo, plante pyebwa pou yo, pou mwen, pou li, pou nou. Wè n ap kontinye fè travay la avèk bon kè. Nou t ap distribiye plant pandan nou t ap sansiblize moun yo, raple yo enpòtans pyebwa. Konsa, pou yo vin met men avèk nou pou n fè travay la pi byen e pi vit. Paske youn nan prensipal rèv nou se wè Ayiti nan 10, 15, 20, 30 an ankò, kòmanse vin fèt jan l te ye a, sitou ak pyebwa ki pote fwi ab fritye yo. Lè konsa, mango, zaboka, lam, labapen, kenèp, chadèk, zoranj, kokoye, n ap gen yon kantite pou n konsome epi pou n menm voye vann ak lòt peyi. Se ka pa n, se pa ka pa l, ka pa w sèlman, e ka pa nou. Kote k gen anpil pyebwa, w ap jwenn dlo, sous. Pyebwa pote oksijèn ki pèmèt nou mye respire. Alò, pyebwa se lavi, ann plante lavi, ann plante pyebwa. Pou ou, pou mwen, pou li, pou nou. Ann fè l pou pitit nou, pitit pitit nou demen. Ann plante lavi. Fòk mwen souliye tou ke lè n al nan yon zòn, n al sansiblize moun yo, n al plante pyebwa, se pa, nou pa mande yon frè pou sa. Byenke sa koute. Fòk nou mete gaz nan machin, fòk nou frete machin, Fòk nou achte sachè, resipyan pou n mete plant yo, fòk plant yo awoze, sa koute nou. Se sa k fè, m ap mande nou, ou menm k ap gade videyo sa a, kèlkeswa kote ou ye, ke Ayiti ou aletranje, ki ta renmen sipòte nou, paske donasyon, sipò w, kontribisyon w enpòtan pou nou anpil. Pou nou ka kontinye fè travay la, plante plis pyebwa, sansibilize moun yo. W ap just kontakte nou nan 46 98 06 80, 36 85 99 65. WhatsApp nou, rele nou, oubyen kontakte nou sou paj Facebook nou, KAPAN, Konbit Tout Ayisyen pou Pwoteje Anviwònman nou. Privilèj Granmèt la ofri nou atravè nati a, nou pa ko pwofite. Imajine lè w fin manje yon mango, yon zaboka, yon abriko, e ou pran swen w plante grenn sa a, apre kèlke ane, mango w ap gen dè milye mango, dè milye zaboka, dè milye abriko pou manje. Ke imajine si tout moun ta fè l konsa, pa t ap gen tout grangou sa nan mond lan. Alò n ap konseye w, lè w fin manje yon mango, yon zaboka, yon abriko, ke l pran ji tamaren, kenèp, zoranj, sa l ye a, pran swen, plante grenn nan, n ap fè sa pou mwen, pou ou, pou li, pou nou, pou pitit nou, pou pitit pitit nou demen. Ok, mèsi, pa bliye, n ap tann kontribisyon w ki vrèman enpòtan pou nou, kolaborasyon w, pou nou ka kontinye fè travay la pi byen. Se yon gwoup jèn nou ye ki met tèt nou ansanm pou nou reyalize travay sa, sa nou gen nou kolekte. Alò, kontribisyon w ap vrèman enpòtan pou nou, si w ka ede nou ekonomikman, sa ap materyèl byenveni. W ap just kontakte nou nan 46 98 06 80, 36 85 99 65 oubyen paj Facebook nou, KAPAN, Konbit Tout Ayisyen pou Pwoteje Anviwònman. Pyebwa se lavi, ann plante lavi! Tonbe chante, jwe tanbou pou sa chanje.